pou moun kòmsi ki pa gen ti kat yo ki ta renmen genyen yo? Byen, sa vle di se yon moun ki pako enskri nan plan an. Li poko, yon moun ki poko, yon moun ki poko enskri nan plan an. Sa se premye etap la. Yon moun ki poko enskri nan plan an, an reyalite ou kapab jwenn li. Men pou jwenn li gen yon ta de pwosesis. Si ke ou menm ou gen paspò ou ki gen omwen 18 mwa, ki poko espire, ebyen, sa vle di 1 an edmi, ebyen ou kapab, sa se premye reki. Men fòk w ap travay isi. E travay travay ou ye an, fòk li gen RNC, sètadi kote ke li anrejistre nan ministè travo piblik. E se pa ou menm ki pral fè pwosesis yo. Se patwon an menm k ap fè pwosesis lan pou ou. Pa egzanp, mwen menm, mwen se rektè, bon ke m rektè kolèj, gen pou 2 moun mwen fè. Youn se yon Ayisyen, youn se yon Venezyelyen. Kòman m fè l? Mwen, toudabò, yo gen yon sètifika kote ke de travay. Kòman yo genyen l? Paske anndan kòd travay isi a, yo pa fè l tankou Ayiti ki se yon, bon, Ayiti kòm m pap di se yon peyi, gon emisyon m konn tande wi, se yon peyi, bienvenue sur la république des coquins. Nan sans ke, men m konn ri, m konn ri, m kwè se nan tak 509. On bagay konsa. Fouco, m konn tande k ap di sa. Men, antre parantèz, tout bagay yo fèt nan lòd. Kòman yo fèt nan lòd? Lè ke yon moun ap travay isi, nan pe enpòt antrepriz lan, ebyen, ou bay moun nan yon kontra de travay. Pa egzanp, mwen menm mwen bay moun nan yon kontra de travay, si l ap si pwofesè, e m di men ki plas li jwe, e men konbyen kòb l ap touche pa mwa. E nan kantite kòb sa yo l ap touche pa mwa, lè m ap prepare nomina, sa vle di ke konbyen kòb l ap peye, gen yon descuento, sètadi yon, m te ka di sa, yon pousantaj ki soti sou kòb li an ki ale egzakteman nan asirans travay pou li, pou si ke li gen yon pwoblèm nan asirans laboral. Epi atravè de asirans sa a, m kapab ale nan ministè travay, mwen, paske non l anrejistre dabò, m ka sòti pou li yon sètifika travay. Lè sa a, epi m ka aplike pou li, m fè demann mwen menm, e mwen ki patwon an, m fè demann pou li, m di ke moun sa ap travay, li touche tan kòb, ebyen mwen priye nou an gras, petèt pou kapab favorize l yon kat de travay, yon viza de travay. Pou gen ti kat lan, fò gen viza de travay. Men viza de travay la an Repiblik Dominikèn, se VTT ki pa aktif kounye a la. Sinon, sa k aktif la kounye a se NM1. Pou jwenn li, enben, pa pwosesis la. Premye pwosesis pou pase, jan m di w lan, fò gen paspò, fòk ou nan yon travay kote ke se patwon an ki pou aplike pou fòk travay la anrejistre, pou petèt pou non w anrejistre tou, e aprè sa, e li menm k ap ba w kat de garanti, se li menm k ap ba ou yon solvancia económica kote ke l ap di gen kòb nan bank, sa vle di yon sètifika bankè, e ki di ke l kapab asime responsablite w toutan ke w ap vin fè nan peyi an. E se atravè de bagay sa yo, lè w fin genyen tout, ebyen, Yo menm, yo, e l pa ka ba ou l non plis. Se pa patwon an k pral ba ou l, sinon ke l ap fè yon demann pou ou. E kiyès k ap reponn? Se egzakteman ministè afè etranjè ki pral reponn si ke ou kalifye. Aprè wi, si ke ou kalifye, ebyen y ap ba ou egzakteman yon viza. Epi pandan ke yo fin ba w viza sa a, nan dènye reki an, l di w konsa ke moun ki benefisye l lan, li gen yon dèle de 30 jou a 30 jou petèt pou l ale nan imigrasyon, pou l al fè demann de yon rezidans tanporè ou dimwens ti kat pèmi de travay lan. Se konsa ke pwosesis lan ye. Piga pèsòn moun al chwazi fè l pou kò l. Pa koute pèsòn moun ki di konsa yo ka ba w ti kat lan. Men si nou konnen ke depi w pale de papye ayisyen, ou konprann sa m di w la, men se konsa pwosesis lan ye. Sa se pou moun ki pa gen ti papye ditou. Epi, lòt reki yo, se gen yon foto 4 pa 5, fon blan, epi se tou. Apre fotokopi viza w te genyen, li mèt peyi isi, li mèt pa peyi isi, epi yon buena conducta ki se sètifika bòn vi e mès. Se sèlman sa, men fòk e patwon an toujou aplike pou se menm nan estil, m te kapab di, sa ke Etazini ap bay la, H2A, H2B a, e prèske menm estil la, men ki pa fasil. Sa, men mwen menm mwen pa konseye moun al ladan san ke pa yon patwon k ap aplike pou ou. Ok, ok. Men kounye a gen yon bagay m ta renmen w fè pou moun yo, donk, fè diferans pou moun yo ant VTT an e NME an. VTT an se li menm yo te konn bay viza travay e tanporè la. Men kounye a la li pa itilize VTT an, NME an se viza miltip avèk des entreprises privées. an Repiblik Dominikèn, avèk dè antrepriz prive, se sa ke li ye. E avèk li tou, ou kapab aplike rezidans. Ou konprann sa m di w lan la? Paske depi w gen ti kat lan, ou tou antre nan plan an. Kisa k pase? Yon moun ki gen viza NM isi, tande wi, pa pran bagay lan mal, tande byen sa ke m ap di. Yon moun ki gen viza NM, se yon viza miltip de travay ke li ye. Ou ka aplike rezidans isi. Men pou, bon, nou poko antre nan pati sa a, ann rete sou pati ti kat plan an. Donk, NM1 an se pou travay li ye, e miltip pou antrepriz prive. Ou di mwens tou, pou òganism entènasyonal. Pa egzanp, si moun nan ap travay nan yon ONG, pa egzanp nan call center, moun, bon, moun call center yo, w ap wè yo, moun sa yo plis ka benefisye ti kat lan. Ou konprann? Paske yo menm yo, pafwa yo konn pi sansib. Men tankou moun k ap travay nan chinwa yo, chinwa yo, waw! Yo tèlman pa apresye sa. Chinwa yo pa vle fè anyen, ede Ayisyen fè anyen. Ok. E pandan se tan, se yo menm ki gen pi plis antrepriz dèyè a. Ahan, men, ebyen, Dominiken yo, y ap vòlò yo. E Ayisyen ki plis ap ede yo, paske Ayisyen yo p ap tèlman twò vòlè yo, malgre kanmenm, nan tout nasyon, ou konnen gen bon, gen pa bon, men Ayisyen yo, ann serye, nou p ap bay manti, Ayisyen yo, nou fyè de yo. Yo toujou, kote yo rive, yo demontre yo ka travay, Sa se pa manti. Pou vòlè. Sa se pa manti. Men toujou gen esepsyon. Donk, toujou gen esepsyon. Ou fè konnen ke, ou fè konnen ke, Pèt Floranvil, donk, si yon moun ta vin kote yon Ayisyen, li di l ke l ap ka fè l jwenn ti kat regilarizasyon an, li pa menm bezwen tande moun sa ni ba l kòb. Bon, mwen m ta konseye l, si l gen viza, fè yon demann de rezidans. Bon, pi devan n a pale de sa. Ok. Lè n rive sou rezidans. Bon, dezyèmman, an nou pran yon dezyèm fasèt. Dezyèm fasèt se moun ki te genyen ti kat yo, ki ekspire, kounye a la, ki depoze, yo pa janm ba yo. Kisa yo ka fè? Ok. Kounye a ou antre nan yon lòt kategori. Moun ki deja nan plan. Moun ki nan plan deja. Moun ki deja nan plan. E gen de moun ki gen de resi blan. Mezanmi, sa fè lontan y ap avèti yo pou yo ale renouvle. Men pafwa, tout sa fè yo pa renouvle tou, ann serye, se paske yo pa gen paspò. Mezanmi, m ap priye an gras ke gouvènman ayisyen an, mezanmi, fè yon bagay pou sosyete nou an. Pou yo ka gen paspò. Se paspò ki premye papye ki idantifye nou nan yon peyi etranje. E sa fè sa ou kwè paspò an li pa yon kat idantite, sa fè li pa gen yon nimewo NIF pèsonèl. Sa fè sa chak tan ou renouvle l, yo chanje nimewo an. Paske se yon papye pou yo rekonèt ou aletranje. Men mezanmi, lè yo depoze papye yo, ba yo l, yo depanse kòb e paspò chè. Tanpri ba yo l paske anpil moun ki ta renmen renouvle paspò yo paske yo pa gen paspò. E Repiblik Dominikèn pa gen pwoblèm non pou l ta fè li, sa fè w wè yo di w konsa ke Ayisyen antre parantèz, yo sipoze gen paspò ki gen 18 mwa ke li poko espire, paske tou senpleman yo konnen lè ke nou menm n al depoze paspò, nou pa jwenn li fasil. Yo di pa egzanp la pou Venezuelyen yo, menm ke paspò yo espire, pa gen pwoblèm. Poukisa? Paske tou senpleman Venezuelyen yo menm, yo ka depoze paspò yo la nan 2 jou yo jwenn li. Men nou menm Ayisyen yo, poukisa? Èske nou pi mal? Kote san Desalin nan ki nan nou an? Mezanmi otorite yo, mwen priye nou an gras. Fè yon bagay pou pèp ayisyen an. Ebyen, selon sa ke mwen genyen kòm enfòmasyon, moun ki te gen ti kat blan yo, kanè blan yo, ti resi blan yo, dja nimewo yo pa monte sou sistèm nan ankò. E tande. Talè, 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 e Prèt Floranvil. Moun ki te genyen ti resi, resi yo te ba yo lè t al depoze resi yo ba yo a. Nimewo resi a pa monte sou sistèm nan ankò? Non, non, li pa monte sou sistèm nan. Epi gen de moun tou ki te gen de viza yo te ba yo sou paspò yo. Yo nan dènyè semèn, m te kapab di, poutèt yo kapab gentan kouri al verifye. Yon moun ki gen ti kat sa avèk ti kanè sa, mwen konseye l a fè ekri yon lèt, dirije l avèk direksyon jeneral imigrasyon ki se direktè a se Licenciado Enrique Garcia, pero gen yon fòm, yon fòma pou ekri l. Paske ou pa p ekri nenpòt moun, ou pa p ekri yon ti frè w oubyen yon ti zanmi w, gen yon fason pou ekri l. Si w pa ka ekri l, peye yon avoka dimigrasyon. Mwen men sa m te fè, mwen menm lè m t ap fè demann pa m nan, m ekri yon avoka imigrasyon, m peye l yon ti kòb, dayè se pwofesyon l, li peye kouran, li peye sekretè, m peye l kòb se nòmal. Le pli souvan nou menm Ayisyen nou pa renmen pase pa legalite, nou pito pase pa raketè, pafwa raketè a fè nou peye plis e pafwa pa yo pa efikas. Donk, ekri imigrasyon pou di ke monchè lè ke m te enskri m te gen yon ti enkonvenyan swa paspò, yon iregilarite e ki te pèmèt ke monchè m pa t genyen l, ebyen kounye a la mwen mande w fòmèlman pou w gen ka m nan an konsiderasyon pou wè kisa yo ka fè pou ou. Men moun sa yo lè yo moute sou sistèm nan yo pa jwenn yo ankò. Kounye a la, apati de janvye k ap vini an, moun ki gen ti kat ble e blan yo, si yo pa gentan fè rapid, yo renouvle rapidman la a, nan novanm la avèk desanm lan la, nan janvye yo kapab di w menm bagay lan tou, yo pa moute sou sistèm nan. E volonte gouvènman sa a kounye a la a, se redui kantite moun, espesyalman an patikilye ayisyen ki nan plan an. Donk, avan nou pran ti kat ble blan an, di m kisa moun ki genyen ti papye blan nan men yo sipoze fè nan moman sa la? Mwen di w sa deja wi, y ap ekri yon lèt a direktè imigrasyon an, poutèt pou yo gen sa an konsiderasyon. Men pou yo ekri lèt la, gen yon fòma pou fè l. Pa egzanp, gen yon òganizasyon mwen menm, mwen kapab di m afilye de li, ki se Somodeco, ki gen prezidant e fondatris li, ki se madam Vania Antoine. Li ede anpil Ayisyen. E pa pou di ke m ap fè pwopagann pou li, e pa sa. Mwen m konnen ke li ede l. Ebyen, ou kapab toujou kontakte l, li menm tou li ede anpil moun. Men, mwen di nou sa antre parantèz, yo di ke yo pa jwenn li sou sistèm nan. Ebyen, e se yon chans tou, moun sa yo pral tante, yo gen yon dènyè opòtinite pou yo ekri lèt sa a, dirije l avèk direktè imigrasyon an. Ebyen, aprè, pa egzanp, mwen gen avoka imigrasyon, mwen menm, mwen kontakte l. E chak tan m bezwen papye nan imigrasyon, m toujou pale avèk li, se li ki toujou ban m referans. E li ki ekri pou mwen. E lè l ekri pou mwen, yo reponn mwen. E lè li konn ekri pou moun pou mwen tou, yo reponn. Men mwen menm, ban m di nou sa, mwen m pa la, m pa bay moun papye. M pa ka bay moun rezidans, m pa ka bay moun ti kat. Silvouplè, si yon moun konnen w pral ekri m, se pou sa, ou pa menm bezwen ekri m. Petèt m ka ba w referans de yon avoka imigrasyon si w bezwen chanje kategori rezidans, men mwen menm mwen pa la pou m bay moun okenn papye. Dakò, mwen la pou m sansibilize, pou m di nou pwosesis yo. Mentnan, ann pran moun ki gen ti kat ble blan yo. Sa vle di moun ki gen ti papye blan nan men yo, gentan, moun ki gen ti papye blan nan men yo, nou gentan tande deja, nou gentan swiv konsèy mesye Fleuranvil, paske li di w ou sipoze ekri yon lèt oubyen al jwenn yon avoka pou avoka ekri lèt la pou ou, l adrese l dirèkteman avèk direktè jeneral migrasyon Enrique Garcia pou ke ou ka, m konnen gen anpil, anpil nan nou ki genyen ti papye blan sa paske de tanzantan n ap voye foto a ban mwen. Mentnan, moun ki genyen ti kat ble blan yo. Ann ale mesye Fleuranvil. E kòman y ap fè li? Lè yo fè ti kat sa, yo prale depoze l nan sa yo rele correspondencia nan imigrasyon. Men fò yo ale avèk kat vaksinasyon paske yo p ap kite w antre san li. E lè w ale avèk kat sa, ale avèk 2 ladan. Kote ke w ap bay youn epi y ap siyen sou youn pou ki yo di ke yo resi. Epi de 30 a 40 jou y ap rele w. Lè yo rele w, men nan 15 jou yo ka gentan rele w epi pou yo ba w repons. Men posibleman majorite moun ki fè l yo rele yo. E chans sa nou toujou genyen. E youn nan bagay m ap di nou, nan imigrasyon gen plizyè sektè ladan. Menm kan imigrasyon ap bwote moun, an menm tan tou, depi w fè, ou pase pa legalite, depi w fè yon demann, depi yo wè ke w kalifye, y ap toujou reponn ou. Paske yo menm yo pa gen pou wè ansanm avèk depòtasyon. Gen plizyè depatman anndan imigrasyon. Se sa anpil moun pa konnen. Ok. E dezyèm pati. Donk, sa vin fè ke. Twazyèm pati an. Twazyèm pati an, ann ale. Se pou moun ki gen ti kat la poko renouvle, ti kat lan deja se wouj m kwè se ble wouj, yon bagay konsa. Ti kat sa silvouplè, men sa wap bezwen pou ou kapab renouvle l. Wap lè w moute sou paj lan, wap jwenn yon pakèt bagay. Premye bagay wap bezwen se yon kat de travay ki gen RNC, ki di wap travay epi men kantite kòb ou touche. Avèk sa a, se ou fè premye pa. Men si ou pa nan travay, tande byen, si ou pa nan travay, ebyen, eskize, gen yon anbilans, ok, ya, li pase. Ok, gen yon, men sa w ap fè. Si ou pa nan travay, nan yon antrepriz, w ap travay avèk tèt ou, swa w ap vann dlo, oubyen w ap pwodui, non, si w ap pwodui machin, y ap toujou ba w travay. Y ap ka ba w kat sa a nan asosyasyon an. Men si w ap vann dlo pa egzanp, w ap vann bagay nan lari, w ap pral jwenn yon avoka notè, w ap di ke w ap travay avèk tèt ou, sa ap koute w apeprè 1500 a 2000 pesos paske fò yo legalize papye sa yo pou ou. Si l pa legalize, li pa gen valè, dakò? Lè yo fin legalize l epi aprè sa ou pral ou tou gen ti kat ou. La ou pa bezwen gen lòt kat ankò. Dezyèm bagay w ap gen bezwen, ta sanble, talè banm fon ti avanse ti tanpri. Ok. Ta sanble imigrasyon, prezidan pral pase nan zòn nan. Ok. Ok. Ebyen, dezyèm bagay w ap gen bezwen, se buena conducta, se sètifika bòn vi e mès, a 600 pesos w ap fè l. Men fò paspò w li ajou. Dakò? Epi twazyèm bagay, fò paspò a jou e pou l gen 1 an edmi anvan l ekspire. Katriyèm bagay w ap gen bezwen, se foto ti kat lan. W ap bezwen foto ti kat lan, men ou pral eskane l. Avèk paspò an tou, ou pral eskane. Tout papye sa yo pou eskane l. E w ap bezwen enskri sou paj imigrasyon an. Si w pa ka fè l, si w al fè erè, olye w al fè erè, pito peye yon moun fè l pou ou, 1000 peso oubyen yon 500 pesos, m pa konnen. Ok. Peye yon moun fè l pou ou, se pa pwoblèm. Gen anpil moun yo pa rele, sa fè yo pa rele w, m pral di w byen. Gen de kote y al ranpli de enfòmasyon ke yo pa t sipoze ranpli la. Gen, epi, pafwa tou yo pa jwenn nan kat la RNC an. Gen de moun w ap wè yo make nan repons yo bay, yo di konsa ke edite. Lè yo di w edite, se paske gen yon bagay ou mal fè. Gen moun ki gen 1 an edmi yo pa janm rele yo men lè yo moute sou paj e moun yo bay fè pou yo, yo pa janm gen ni contraseña sa vle di modpas lan avèk courier a. Si yo pa genyen li ou pap ka monte. Fòk ou menm wap pede moute sou paj la pou wè kilè yo baw repons. Dakò? E youn nan bagay depi tout papye w ok, ou rele nan imigrasyon li pwobab pou yo di w konsa moute tèl jou epi tèl jou ou wè ke yo fè w repons. Dakò? Apre sa. Sa y ap bezwen pou fini, y ap bezwen genyen sètifika sante a, li pa obligasyon. Li pa obligasyon. Ni tradui ak de nesans, li pa obligasyon. E moun nan ap bezwen, dènyeman pou fini, lè yo rele li, l ap bay 2000 pesos. Yo pa moute li, yo kite l konsa, l ap bay 2000 pesos lè yo rele l. Se sa y ap gen bezwen. Men si yo pa degaje yo, yo fè sa kounye a la, nan mwa k ap vini yo, apati de janvye, li pwobab pou moun sa yo deyò. Se sa ke yo avèti paske yo bay yon dèle 3 mwa. Nan dèle 3 mwa a, gen 2 mwa ki gentan pase. Ki mwa k pase yo? Se mwa oktòb, novanm lan, li ladan avèk desanm lan. Si desanm pase, li pwobab pou moun sa yo ret deyò. Silvouplè, degaje nou, nou, menm ke yo poko rele nou, men fè papye sa yo pa, e pa papye ki chè, nou ka fè l. Epi moun ki pa gen paspò yo, silvouplè, chache yon fason fè paspò. Gen moun m konnen isi, pafwa nou konn di, ok, Dominiken mal, men fò n gade tou, kòman yon moun fè ap viv isi. Ou gen 9 an isi, ou pa janm gen yon paspò nan men w. Non, pafwa fò n antre nan konsyans nou tou. Ou pa ka di m ou gen 9 mwa nan yon peyi, ou pa menm gen yon grenn paspò. Ann serye. Donk fò nou fè efò pou n gen paspò. San paspò yo pa p renouvle nou. Nou mèt fè sa.